Mesye! M pa konprann anyen kounya non. M gon ti lèt la, m gon ti dlo sikre. Mete ti lèt la nan ti dlo sikre a. Lèt la ret anlè, dlo sikre a menm ret anba. Vle pa vle, sa se sa nou te fè. Malgre yo pa antann yo, li bon. Li bay dlo sikre yon ti bagay. Menm ti pen yo. Ah! Sa fè m gou. Sa fè m gou. M fou yon sèl men mwen, ya ka men. Oh papa! Yon bon peyi Ayiti. Si m pa t gentan voye Tony Sendomeng. Oh! Kòmè kale? Sa w genyen? M pase lakay ou. Kòman ou fè konnen se la m ye? Fò m pa nenpòt 7 kilomèt ou. Malgre sa, m vin gad kote m kache ou vin. E kòmè kale, ban m di w non. Sa k pase? Ou pa konnen, ou pa konnen depi w yon kote, m pran sant ou. Ou konnen sa. Depi w kote, m pa bezwen moun di m. Depi w kote m pran sant ou pou m rive sou ou. Ou pran sant mwen. Oh! Konpè Kale, dat mwen alèz pou m pa konn sant ou. Sa vle di la konpè Zamò, s on pran ou pran. Chak lè m gon bagay nan men mwen, ou pwente. Sa vle di la, men s on chen ou ye. Kòman ou pran sant mwen? Konpè Kale, chen wi. Eh, s on chen ou ye? Kòman? Chen ou di? Wi. Kòman ou fè pran sant mwen, ou di ou pa ka di m chen monchè, konpè Kale. Ki jan m chen? Chen gen 4 pat, mwen konbyen pat m gen? Enben jan m wè w la la, ou pa manke anyen non pou gen 4 pat. Se 2 pat m gen. Ou pa manke anyen non pou gen 4 pat la la, konpè Zamò. Paske ou pa ka di m ou pran sant. Jis kote m vin kache la. W ap pran bagay. Jan m wè w ap gade a la, konpè Zamò. Ou genlè bezwen pou bagay. Konpè Kale, si m ta di w sa w ap di m manti, m pa vle w fè w wont. Si w pran mwen m ap pran l, e wont m pa vle w fè w. Enben ou mèt fè m wont. Konpè Kale, gade, konpè Zamò, ban m di w bagay. Wè mwen menm, se pa dat m ap chache yon moun ki pou fè m wont, m pa janm ka jwenn li. Jodi a m fout jwenn li. Ou mèt fè m wont, konpè Zamò.